Priyè aswè du mardi 29 juin 2021. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. O Père adorable, Dieu Tout-Puissant, mwen di w mèsi, mwen ba w glwa, onè ke ou merite, l merite. Ou rekonèt, wi, se ou menm ki wa, se ou menm ki papa nou, se ou menm ki Bondye nou. Mwen avanse devan twòn de gras ou, tanpri koute kri mwen yo aswè a. Koute kri mwen yo, Seyè, lavi mwen, sante mwen ankò nan pla men beni w. Pale aji pou mwen, Seyè, e konsa m ap mande w tanpri, pale pou sa yo ki malad. Pale pou sa yo, Seyè, k ap pase l mal, ki ap soufri nan moman sa, Seyè. Nou konnen pa gen anyen ki enposib pou ou, Dieu Rapha, Dieu de guérison. Pase men gerizon w sou nou, Papa. Ede nou, Seyè. Ede sa yo ki malad, sa ki lopital, sa ki lakay yo, Seyè. Nou remèt yo tout nan pla men beni w espesyalman. Nou mande pou Madan Jean Robert, Pastè Jean Robert Orné, la famille Orné, la famille Etienne, la famille Fleur-Aimé, la famille Carton, la famille Boulout, la famille Charmant, la famille Alix, la famille Placide, la famille Félix, la famille Jean-Baptiste, la famille Pierre, la famille Gilles, la famille Jules, la famille Petit Chou, oh Dieu Tout-Puissant, la famille Elmetas, la famille Pierre, la famille Octa. Nou remèt yo tout nan pla men beni w, la famille Saint-Louis, Saint-Élix, Fleur-Aimé, Bien-Aimé. Nou remèt yo tout nan pla men beni w. Nou konnen w konn non tout, Seyè. Chak fanmi sou non, o, sou zòn yo kapab ye. Nou leve peyi Dayiti antyèman nan pla men beni w, Seyè. Ede nou avanse pi devan, Pè Sen. Men pèp ayisyen an nan men w, Seyè. Ou menm ki wè tout, ki konn tout. Ou menm pa gen anyen ki kapab kache pou ou menm. Anpil moun ka pale, yo ka doute, men ou menm ou wè tout bagay. Di yon mo pou Ayiti, tanpri souple, Papa. O Pè Sen, pale pou Ayiti. Pale pou nou, Seyè. Pale pou limanite antyè, o Dieu d'amour, Dieu de miséricorde. Mwen remèt ou nwit lan.